Medam, matmwazèl e mesye, nou di w bonjou, bonswa, sa pral depan ki lè w ap gade videyo nou an. Nou pote yon nouvo videyo pou ou, n ap mande w toujou pataje l, abòne e toujou kòmante pou n ka toujou rete konekte. Selon yon jounalis trè koni an Ayiti, Liliane Prépol ta fè konnen ke prezidan repiblik la Jovenel Moïse ta otorize vaksen AstraZeneca nan peyi a kont maladi kowonaviris la. Yon lòt fwa ankò, dyaspora ayisyen an pa t rete bwa kwaze lè yo t ap kraze e di non ak Jovenel Moïse e non ak referandòm. Chèf gang Jenèf la, Jimmy Cherizier alyas Babekyou ta twouve li nan yon sitiyasyon trè kritik daprè tout enfòmasyon nou ta rive jwenn. Se pwen sa yo ak anpil lòt ki pral fè esansyèl jounal la, n ap tounen. Nou retounen pou devlopman tit yo. Prezidan repiblik la, Jovenel Moïse ta otorize itilize vaksen AstraZeneca nan peyi a kont maladi kowonaviris la e Kanada ak plizyè lòt eta Ozetazini ta deja rejte vaksen sa paske li bay yon twopoz epi li ka pwovoke lanmò lè ou pran l. Dyaspora ayisyen an, yon lòt fwa, pa t rete bwa kwaze lè yo t ap manifeste, yo t ap di non ak Jovenel Moïse e non avèk referandòm. Mwen envite nou gade videyo sa avèk anpil, anpil pasyon. Aba PHTK! Jovenel must go! Aba referandòm! Jovenel must go! Aba referandòm! Mon frè, a la, tann mwen. M ap vini, wi. Sa l ye, m sot depoze yon moun Bwouklin, m di ban m kouri fè yon pase. Aba kidnapin! M ap gentan, bay Bernadette di m kouri pase pran kèk bagay pou li. Ou voye foto ba li. Aba kadejakè! Jovenel must go! Aba repis! Jovenel must go! Aba kidnapin! Jovenel must go! Aba Konzak 2! Jovenel must go! Aba Konzak 2! Jovenel must go! Aba PHTK! Jovenel must go! Aba PHTK! Jovenel must go! Aba kidnapin! Mwen pran vaksen deja. Jovenel must go! Ban m youn, ban m youn. Jovenel must go! Aba referandòm! Jovenel must go! Aba referandòm! Jovenel must go! Aba referandòm! Jovenel must go! Moun ki antre yo depi yo wè w kostime yo kite w pase. Jovenel must go! Jovenel must go! Jovenel must go! Se bagay antre yo menm. Antre yo menm. Jan nou te deja anonse l nan tit la, chèf Jenèf la, Jimmy Cherizier alyas Babekyou ta nan sitiyasyon trè kritik daprè dènye enfòmasyon ke nou ta rive jwenn e sèten rezo sosyo deja anonse ke Babekyou, Jimmy Cherizier ta pèdi lavi li. Aprè li te fin resevwa 2 katouch o nivo estoma li nan katye Bwouklin. CREF, Comité de Réflexion et d'Action de Village Solidarité, te òganize yon gwo jounen asenisman kote yo t ap pwòpte tout zòn nan Vilaj Solidarite e yo te voye yon mesaj klè bay lòt katye popilè yo. Yo di fòk yo leve kanpe pou yo fè travay sitwayen yo paske peyi Ayiti ap fin deperi, pèsòn pa vle pran responsablite yo, yo menm deja yo pran devan e yo lanse mesaj sa dirèkteman bay tout lòt zòn popilè yo. Yo pa ka itilize l epi l pa ka fè anyen, li vin gen yon lèt ki m te ka di w gen zewo e FRP sa menm yo fè lari an rele Ayiti. Yo entèdi altènèt sa gen sa yo rele flash. Ou ka flash yon. telefòn pou divès rezon. Nan telefòn yo pa pa egzanp l ap demare, ou wè logo konpayi an, si l se LG ou wè LG an la parèt devan zye w, li prale, l ap tounen, li prale, l ap tounen, epi l pa janm fin demare. Donk telefòn sa, antanke teknisyen depi w gade l ou gentan konnen e youn nan bagay ki kapab ba ou yon solisyon avè l fò w flache l. Kòman w flache l? Enben se nan sèten telefòn ou kapab fè l. Moun ki konnen telefòn a distans konsa, epi w ap jwenn yon pòtab parèt ankò. Donk sa ki enpòtan, n ap pase isi a la, kenbe moun, kenbe fon nou, kenbe telefòn nou, nou pral wè nimewo. Ou menm ki lakay ou, ou menm ki gen laj avanse, ki toujou ap tann moun pou pran nimewo, fòk nou kapab Elas, ou toujou ap tann. Zanmi, fanmi nou yo, se la jounal la kaba, se pwen sa yo nou te pote pou ou, n ap retounen nan yon lòt jounen enfòmasyon.